E mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a m vin moutre w kòman si w gen yon moun w ap viv ansanm avèk li nan yon kay. Moun sa vin annik leve li ranmase tout rad li yo l ale. Moun sa vin annik rete, li pa vle wè w li ranmase tout afè yo l ap jwenn yon lòt fi. Moun sa ap dòmi deyò kay lòt nèg. Moun sa ap dòmi deyò kay lòt fanm, kèlkeswa fanm kèlkeswa gason l te ye. Sitou pou moun k ap viv Brezil, Chili, Kanada, Etazini, Sendomeng, Ayiti. Depi moun nan w t ap viv nan kay ansanm avèk li, l annik leve li ale, enben m vin ba w solisyon an. Solisyon an pa ni pou 3 jou ni pou 2 jou. Se menm kote w fè l la nan demen maten w jwenn rezilta. Solisyon an pa pou on semèn, ni 3 semèn, ni 15 jou, ni 17 jou, ni 22 jou, ni 21 jou. Solisyon an se pou on jou ou 2 jou, menm 3 jou l p ap pran. Resèt sa pi mal ke van. Gen yon zanmi m chonje m te bay resèt sa ki abite di kote de Chili. Lè zanmi an fin fè resèt la, moun nan vini plop plop menm kote a. Lè fi a al leve matla a, li jwenn koze m te ba misye fè a. Enben, fi a deside li tou ale, l ale nèt. W ap fè resèt sa m pral bay la, pa kite moun wè kote w mete l. Si toutfwa moun nan ta vini, li nan ranje kabann, pa kite moun nan wè l. S on resèt depi w fin fè l, w ap mete l yon kote dekwa ke pou moun pa wè l, dekwa ke pou mennaj ou pa wè l oubyen madanm ou. S on resèt w ap mete trè fon yon kote. Men kisa w ap bezwen? Yon rad sal moun nan. Yon rad sal moun nan. Oke, yon rad sal moun nan. Yon chemizèt, yon mayo. Oke, yon chemizèt, yon mayo oubyen yon bout chòt si se yon gason. Si se yon fi, w ap bezwen yon kòsaj li, oubyen kilòt li, oubyen yon jip sal li. Depi li sal. Men depi li pa sal, li p ap bon. Fòk rad la se yon rad ki sal li ye. Mezanmi, m pa pral twò long avè nou. Videyo a m vle l dire 5 minit senpleman. Oke? Kisa w ap fè? W ap bezwen yon ti poud ki rele rale mennen vini. W ap bezwen yon ti poud ki rele sa m di se sa. W ap bezwen yon ti poud ki rele ban m kòmande. Oke? W ap bezwen yon ti poud se mwen pou wè. W ap bezwen yon ti poud leman. Kisa w ap fè? W ap limen balèn ou. Anyen pa fèt nan fènwa. W ap limen balèn ou. Kounye a, kisa w pral fè? W ap vire rad la lanvè. Oke, men pa bliye, nan peyi kote w ye a, w ap bezwen yon bèl wòch. Si w pa jwenn wòch, w ap bezwen yon bèl blòk. Yon bèl wòch oubyen yon bèl blòk. M pral moutre nou, m ap prepare resèt la ansanm avè nou. Se yon resèt ki plap pap. Pase lè zanmi a te fè l la li menm, m te ba li l, li te fè l. Apre sa se tonbe m te tonbe ri zanmi an. Lè l ap di papa, men moun nan vini l ale wi. L al li koze a m te mete anba kabann nan li wè l. Kisa w ap fè pou mwen? O papa li wè l wi, li wè koze a wi, moun nan tonbe kriye. Bon mwen menm m pa ka fè anyen pou ou. M pral moutre nou. Pa bliye mezanmi. E m gen telefòn kounye a pou m fè videyo. E se materyèl ki pou kenbe telefòn nan m pa gen. Epi moun yo ap mande w pou yo wè vizaj ou. Wè, sa a ou menm ap lage sachè a la ki gen pou li. Sa vle di li pa kapab. Konprann? Sa ou menm ap lage l la. Ok men ni. Nou wè. Sa se lè w ap met poud la. Entèl, la e poud ban m kòmande a. Mwen kòmande w sou rad sal ou ke m ap fè resèt sa. Se pou w vini touswit. Brav san delè. Brav san delè. O non de Agosi, o non de Agola. Se pou vini brav san delè. Tant lè w mete w pale pawòl ou. Tant lè w mete w pale pawòl ou. Tant lè w mete w pale pawòl ou. Nou wè? Tant lè w mete w pale pawòl ou. Ou mete w pale pawòl ou. Ou wè? Se pou vini brav san delè. Pou rete la, tout sa m di w se sa pou fè. Kèlkeswa kote w te ye a, a midi sa a, w ap fè l a midi. Resèt la, ou fè l a midi. A midi pandan solèy la cho. Li pa gen lòt lè. A midi, kèlkeswa lè w ap fè l la, a midi pou fè l. Brav san delè. Epi kisa w ap fè? W ap plwaye l pandan rad la nan vè a. Ou plwaye l. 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 Kounye a la w chache yon bèl wòch. Ou depoze l anba kabann nan, apre sa w mete yon bèl wòch peze l, oubyen yon bèl blòk poze l. Epi si w gen kleren ou gen wonm, ou lage 3 kout wonm sou li. Oke? W ap kòmande mèt kafou, w ap mande l pasaj. Si w vle, si w konn non kèlke sen, w ap adrese sen yo, ou mande yo pasaj. Epi lè w fin mande pasaj, epi pandan w ap fè l la, epi w lage 3 bèl kout kleren sou li. Oke, ou ba yo pa yo, sou wòch la, epi w mete l peze l rad sal la. Gason m, kèlkeswa kote moun nan te ye a, te mèt se te a maji, yo te rale l, yo te fè l kite w. Se pou l vini touswit. Vini plap plap, men pa bliye, lè l vini, si l jwenn koze sa a, menm jan ak zanmi Chili a mwen te bay li a, li jwenn koze sa a, li wè l, li leve l, li wè l, li wè se rad li. Ou tè boule m, l ale, ou pa menm bezwen rele m. L ap tounen menm kote l te ye a, ou pa menm bezwen rele m. Ou konn sa zanmi an Chili a, sa dam nan di l lè l vini, li kòmanse pase men nan tèt li, mande l padon, bagay sa yo. Misye menm ap pran pòz fè sipèsta. M fin ba w resèt, ou reyisi nan resèt la, fi a vini l ap pale avè w, w ap pran pòz sipèsta, ou pa reponn li. Ou konprann? Fi a pa di anyen. Sa k pi rèd la, lè fi a antre anndan, l al nan pase bale, l retire rad sou li, l benyen, l ap pase bale, l fin fè manje. Non, pandan l ap fè manje, l fin fè yon spageti, epi l met manje, l met sou tab la pou misye. Epi, l ap pase bale, lè l ale anba kabann nan, li jwenn gwo wòch la sou rad li an, anba kabann nan. Fi a menm kote al ranmase tout bagay li. Lè nèg la wè li, nèg la di, "Kote w prale la?" Li di, "An, ou pa t vle pale avè m? Ebyen, al pale avèk gwo wòch la k anba kabann nan." Ou mete rad, peze rad mwen. Tonnè boule m, misye rele m tèt li cho, m di m pa ka fè anyen pou ou, pa bezwen rele m. Apre ou te fè kisa m fè se bloke m bloke l. Moun nan ou te gen pwoblèm, m fè moun nan vini. Kounye a la moun nan ap pale avè w, w ap pran pòz sipèsta. Nan pran pòz sipèsta, moun nan al fouye, lè l fouye kisa li jwenn? Li jwenn mesye w fè. Li di w al pale ak gwo wòch la k anba kabann nan. M tèlman ri, m fè jounen an m ap ri misye. Ou konprann? Sa vle di lè w wè yo ba w resèt, se pa ankò w fini moun nan sa w fin fè a reyisi, kounye a w ap pran pòz sipèsta w. Ok, w ap pran pòz sipèsta w sou moun nan. Ok, mezanmi, si w ap gad videyo sa, ou nouvo sou chanèl la, ou poko abòne, abòne. Abòne, ban m yon like, kite yon like sou videyo a pou mwen, abòne. Kite yon ti kòmantè, menm yon ti kòmantè a vle di bonjou, m pa gen pwoblèm. Kite yon like mezanmi, 1000 moun gade yon videyo, 19 like, 20 like, 1, 5 kòmantè, sa vle di nou pa ban m ankourajman. Se te Maji Blan Gratis, m espere n abòne, nou pataje. Babay, a la pwochèn, n ap wè pou yon lòt.